everyone, se Richama ki tounen avèk yon lòt videyo. So, Richama pote yon lòt videyo pou nou jodi a. Videyo l pote pou nou jodi a. Mwen konn videyo sa l pap gen tit, paske m t ap panse avèk tit lan. M pa jwenn tit la, so m ap mete kenenpòt tit pou nou nan videyo sa. But videyo sa, men de jan videyo la ap ye. Videyo jodi a la, mwen pral fè yon videyo. Videyo m ap fè a, m ap montre nou kisa ak kisa mwen sèvi. Pa pou cheve m. Pa pou cheve m. Bagay nan cheve m ap fè yon lòt videyo pou sa. Paske mwen sèvi avèk plizyè bagay pou cheve m. So m ap montre nou kisa mwen sèvi. Epi pou cheve a, m ap fè yon lòt videyo, rete pou videyo cheve a. So, kontinye gade videyo sa. Anvan nou kontinye gade videyo a, pa bliye pou nou abòne, like, pataje, epi kite yon kòmantè. So, mèsi a chak grenn moun ki te klike sou chanèl la, e mèsi a chak grenn moun ki abòne sou chanèl la, e mèsi a chak grenn moun ki pral abòne, e mèsi a chak grenn moun ki pral kite yon kòmantè. So, vin nou ale sou videyo a kounye a, guys. Epi, ok, guys, vin nou kòmanse avèk videyo a. Premye bagay m pral montre nou, guys, m pral montre nou avèk ki, what else? Avèk ki dezodoran mwen sèvi. So, men a dezodoran m sèvi an, guys. Mwen toujou sèvi avè l. Yep, se li menm, li santi bon anpil. Epi like, gen dezodoran ou pase, yon ti moman sant la ap soti sou ou, but sant sa li toujou rete 24 hours. So yes, avèk dezodoran sa m sèvi. Li santi bon anpil, pil, pil. Ok, guys. So, ok, guys. Dezyèm bagay m ap montre nou se pafen. Mwen sèvi avèk plizyè kalite. Gen lè, like, lòt pako fini. Mwen achte lòt, men sa l pako fini. But lòt jou mwen te achte sa. Sa l pa ko fini. Se menm nan yo ye. Pa menm koulè. So yes, mwen sèvi avèk spray sa yo. Mwen gen pafen tou, wi. Yep, yo santi bon. Ok, guys, mwen sèvi avèk pafen sa yo, spray sa yo. E mwen gen pafen tou, epi mwen gen lòt pafen anndan la, wi. Kote pafen sa te m al dèyè l? M pral pran montre nou. So, se avèk pafen. So, guys, men lòt pafen an. Sa, pafen sa, m pa t ko ouvri l menm. Se li menm sa. So, se li menm. Li, so, pafen sa santi bon tou, wi. But, m pa t janm use li. Li gen bon sant. So, yes. So, yes, guys, avèk pafen sa yo, mwen sèvi. Epi, nou ale sou twazyèm bagay, katriyèm. No, twazyèm. So, vin nou ale sou twazyèm. Ok, guys, so vin nou ale sou twazyèm bagay la. So, men avèk krèm mwen sèvi. Kaotoon. Kaotoon. Toon. Yeah, Kaotoon. Yep. Se avèk krèm sa m sèvi. Plizyè krèm, gen krèm konsa, yo fè moun wouj. But krèm sa, depi lè m ap sèvi avè l, li pa janm fè m wouj. Paske mwen, m pa renmen krèm k ap fè moun wouj, guys. Especially krèm, lè w pase l, l ap fè figi w wouj, bouda w nwa, pye w nwa, men w nwa, no. M pa ladan sa. M fèmen window a. Sorry, guys. So, yes. Epi, vin ale sou katriyèm bagay la, men krèm nan. Kaotoon. Epi, li, like, li ale avèk kò mwen, m pa konnen. M te gen bouton sa depi lè m gen 14 an, m te gen bouton nan figi m. So, men sa, katriyèm bagay la, se sa m sèvi pou bouton yo kounya. On zanmi m ki te fè m konnen de krèm sa. Se li menm mwen sèvi pou bouton yo nan figi m lan. Chak mwen benyen, m pa pase krèm sa nan figi m, m pase krèm nan nan kò m, e m pase sa nan figi m. So, mwen gentan m pako gen yon semèn m ap use li, but si l fè yon efè nan figi m, m ap fè nou konnen, m ap fè yon videyo de sa. Se li menm mwen pase nan figi m. So, se konsa l rele. Yes, guys, so, bagay mwen use ankò se mask. Figi mask, mask face. Se li menm mwen use, guys. So, mwen use mask sa lontan. Paske mwen toujou renmen use mask. Li bon, guys. Lè m achte bidon, m kòm konn achte ti galon sa plen pou mwen bliye konbyen kòb, paske lè m gen yo, m pa use yo. Like, m ka use yo chak semèn, pa chak jou. Gen moun ki ka use yo chak jou. But mwen m use yo chak semèn. Gen lè m pa use, m use yo like chak 2 semèn. So, yeah, sa fè yo pa janm fini vit. Ok guys, men lòt bagay la. Ok guys, so men ni, mwen use shampoo sa, acne shampoo pou figi m, pou m ka lave figi m, guys. Mwen pa fè sa ankò non, paske mwen lè m ap use shampoo sa, m gen yon lòt ankò, wi guys. But mwen wè lè m ap use yo, yo ban m bouton plis. Like, konsa m ye, depi m ap use yon bagay pou yon semèn, pa fè yon efè, m ki, like, m santi se pi mal w ap fè figi m pi mal. So, m te use shampoo sa, li pa fè anyen, se nwa, li fè m pi nwa pase jan m ye a. So, mwen pa use li ankò non, m pa konnen si m ap rekòmanse use li, but mwen pa use li pou nan moman la. So, ok. Ok, guys. Sa m use ankò se figi, bwòs pou m lave figi m, bwòs sa vrèman bon. Epi lè m ap use li tou, m use li ak shampoo sa. Epi m vide l nan shampoo epi m pase l nan figi m. Ya, mwen use bwòs sa. Nou ka jwenn li kenenpòt, si nou ap viv Ozetazini, nou ka jwenn li nan Walmart, Target, non, m pa kwè si Family Dollar gen yo, but se la m te achte pa m nan, nan Walmart m te achte sa. So, epi nou ka achte yo online tou, paske gen kèk bagay mwen gen m achte yo online. But pa bagay twalèt, pa bagay bagay sa. M achte. Ok guys, men pat mwen use. M use anpil diferan pat. So, pou moman, se sa m ap use, guys, pou moman la. But mwen use plizyè diferan pat, but dan m still blan. Dan m pa janm wouj, so mwen still use diferan pat. Ok guys, la m ap montre nou la pou Kotex. Mwen use Kotex sa. Mwen gentan use ladan. Se avè l mwen sèvi pou tout tan. Se avè l mwen sèvi. Why you looking at me? So, se avèk Kotex sa m toujou sèvi, guys. Ok. Konbyen li gen ladan? Li gen 24 ladan. Mwen ka wè la. Li gen 24, se avèk Kotex sa mwen toujou sèvi. E se avè l m ap kontinye sèvi. Li byen bon. Ok guys, mwen gen ti lwil sa pou figi m. M konn pase l nan figi m. Ou konnen, like, li pa fè yon efè nan figi m, m jis ignore l, but m pral kòmanse use li ankò. So yes. Se ti lwil sa, guys. Nou ka wè l byen. Bagay Chinese, online mwen te achte ti lwil sa pou figi m. Tande pou bouton. So, li pa janm fè anyen pou mwen. Ok guys, mèsi. Mèsi avèk tout moun ki te gade videyo sa. E mèsi avèk tout moun ki renmen videyo a. E mèsi avèk tout moun ki pral abòne, ki pral share avèk yon lòt zanmi. So, thank you, thank you guys. Mwen byen apresye sa. Mèsi. Bye guys, love y'all.